pran al pote èd. M tèlman di bon oke, m reflechi bagay sa yo, gen reyinyon ki fèt sou telefòn. Bon oke, m vin la m kòmanse bay èd. Bon m tèlman bay èd la byen, se Jenny Queen ankò ki di monchè ou konnen m pa ka pa ede w, li mèt se yon pwojè sesi sela bagay. M ap frape pou ou. Men m poko janm chita pale avè w pou m di w nou pral pale de pwojè, men konbyen kòb. Okontrè, mwen menm, si ke m ap fè yon pwojè Ayiti, m kontakte kameramann Deadley, m kontakte lòt moun m wè ki gen konpetans, epi men menm m ap ba w ti fòmasyon pa m pou w avanse. Men m pa t ap janm al lage yon pwojè nan men Jenny Queen pou l choute. Avèk tout konpayèl li yo. Paske pa gen anyen k serye k ap fèt. Èske w konprann? Pa gen anyen serye k ap fèt. So, lè Westerlie di m sa yè, m di a monchè, ou te vini, ou wè kòman m te pale avè w. Gen yon pakèt bon moun fè reyinyon avè yo, mwen ba yo plan, men m pa fè pri avè yo. Paske nou poko rive nan faz pou n fè pri, pou n fè pri. Paske pou pri fèt fòk gen yon plan. Pandan ke m fin bay plan, men fòk gen preparasyon, ki bò n ap choute, Paske m pa fè afè m an kokorat. Kounye an la m pral wè men m pral lage kòb lan men moun di fè yon pwojè pou mwen epi lè w gade se malpwòprete. M menm pa ka met bagay sa yo sou chanèl mwen. Gen moun serye k ap swiv mwen. Mank de disiplin ki fè ke m pa boule avè w. Se sa k pwoblèm nan, e mank de disiplin. Imajine ou menm ou vini avèk de plan ki ka fè moun nan pase trè bèl. M ap pran youn nan bagay ke m te pale. M rele Jenny Queen, m di Jenny Queen, ban m yon ti pawòl. Mwen pral wè Kada, bon, se nèg ki sou Instagram l ap fè ti afè li, m pa ka di nèg la pa di l, m pa ka di nèg la pa fè afè l. M di, a, jan m wè Kada ap tagèt e Fednaelle la, l di l twòp betiz, e l gen dwa di betiz jan l vle, l gen dwa fè afè l jan l vle. Men ou menm antank aktris m pa ta renmen w al like afè l. M di l a, si ke w ap like bagay Kada, m wè w mete Kada al follow l, di Kada fè yon poze paske Kada ap joure Fednaelle, Kada pa gen anyen k ap sot sou do l, se ou menm moun pral tagèt, yo pral panse ke se ou menm ki voye l. Sa se pa yon bon konsèy pou eseye pwoteje imaj ou? O non, pa gen, m pa pral di Kada anyen, o lè yo t ap joure mwen, yon pakèt bann bagay. M di pa rete nan limyè sa, yo t ap joure w se vre, men ou menm lè w rete nan silans ou, ou pa parèt tèt ou, l pi bon. Sa fè youn. Men menm tèlman reyalistik, men menm vini, e m te vini pou m te wè, paske travay ke m te vle fè avèk Jenny an, se pa Jenny ki te mande m fè travay la, se li menm avèk yon pakèt bann lòt zanmi li, nou te sou liy, èske w konprann, lòt moun te sou liy, m pa bezwen site non, epi kounye an menm mwen te gen de plan. Lè m di w m ap pwomote yon moun, m voye w moute, m voye w moute pwòp. M p ap vin la, e kòmsi m te ka di w Jenny te panse, se pou m te vin joure Fednaelle. Non, sipò pa vle di pou w ap joure pou ou. Sipò se pou, se pataje, e ti afè ou fè moun konnen w plis. Paske dayè, ban m ti pawòl, n ap fè sinema lontan, nou pa popilè vre. Nou youn la poko gen 1 milyon followers sou chèn nou. Gen de show nou pa pase ladan yo, nou pa menm konnen nou menm. M ap gade kounye an la, gen kèk ti feyton ki fè ti bri, men n ap gade sinema bese. Lontan l te pi cho. W ap gade MK ki fè li domine m. Li domine m gen views. Men, si w ap gade chanèl MK byen, gen lòt feyton l lage ki pa menm kapab ba w 10 000 views. Se la pou wè tandans pèp la. Yo sipòte feyton sa, men lè feyton sa fini, fò MK panse yon lòt jan li menm pou l lage yon bagay deyò. Gen lòt tou k ap fè views yo, men yo pa anpil, lè m di yo pa anpil, ou ka konte sou dwèt ou pou di 1, 2, 3, 4, 5, paske gen lòt moun tou ki Chili ki fè afè yo l mache. Men w ap gade moun sa yo nou konnen yo la. E kèlkeswa l te Milova, li te Jenny Queen, li te Fednaelle, lòt aktris ke nou konnen nan anviwònman yo la, yo fon bese. N ap gade tandans pèp la kòmanse fatige, bouke ak jan de bagay sa yo. Poukisa? Paske nou pa konn pwomote tèt nou. Nou plis pwomote tèt nou sou Instagram, nou tounen mannken, ke nou pwomote Biznis nou, nou lage biznis lan. Depi w nan zen. Ban m non ti Paul, ou wè lè w aktris? Moun konnen w aktris. Moun nan vin gade feyton paske w ap ba l film, w ap ba l teyat pou l gade. Inikman w vre kò w nan zen, fanatik sa yo vin follow w nan zen, yo tou rete nan zen an. Epi lè yo tou rete nan zen, epi kounye a w mèt te lage yon bagay, se yon lè, se sesi, se sela. M di Jenny Queen ou pa kab fè yon bagay, se kisa 100 K ye? Oh depi m fè yon 100 K. Mezanmi kisa 100 K ye? Hein? Pou gen plis ke 5 an nan yon domèn, pou se 100 K se yon bèl bagay. Sa k 100 K a? Moun sa yo pa konn fè biznis. E m gen tout prèv yo la, m pale sou sa avè l, m di se mank de konpreyansyon. Men menm si m vini m pale yon bagay, Jenny se yon moun li pa renmen moun pale l mal, li pa renmen moun kritike l. Inikman w di yon bagay gentan antre nan inbox mwen. Non. Lòtrejou m fè yon live, kèlke fanatik rele. Dèfwa w tande fanatik tou pou w wè kòman w te ka chanje lèchoz. Fanatik yo di bon Jenny pa ba yo love, e Jenny pa jere yo. E vrèman vre ou pa ka fanatik la ap jere. Ap jere ou pa janm jere yo vrèman vre. Pandan bagay tranbleman de tè sa pase gen ti bagay sosyal pou eseye fè. E pa rete nan yon ti kwen tankou yon bèt bwa. Epi kounye an pou wap kolekte ti lajan sou YouTube sèlman epi men vi a. E moun kap sipòte w yo. Gon pakèt bann moun okay ki anba live ou ki sa gen manman yo mouri, sa gen papa yo mouri, sa k blese, pye kase. Gen ti bagay sosyal ou sipoze fè. E m pote plan. Milova, m ap manedji l, di m Mana, yon ti bagay m pral fè la. L ap bèl wi, m di a bèl bagay, bèl plan, ann fè l. M anm tande Jenny, m ap swiv toujou. Se wè m wè nan Kada, a Jenny pral bay manje, se se la, yon pakèt bann foulay bò kote li. M pa di anyen toujou. Se aprè sa, menm Magali an te vin rele mwen, wè Maga jan rele la. O Ralph, m te pase pa anba, m ba Jenny 500 dola. Jenny gen lè di m tèl bagay fèt tèl jan. Yon pakèt bann lòbèy sesi sela, li voye sou 40. A Jenny sezi vire bouch li. O m tande Kada te di l ap bay 350 dola. Jenny di Kada poko bay kòb pa l la. Sa sanble ke jan bagay la pale, menm Maga ankò wi. E jan bagay la pale, ta sanble kòb la twò piti, yon pakèt bann lòbèy. Sa e lè zen an pete, kounye an li vin di m sa. M di Jenny, ban m yon ti pòl, ou wè lè w gen manadjè? Si w te gentan di m sa, gen yon bagay, m t ap gentan bloke sa. M di, a, ou wè bagay yo? Ou pa fè afè w an kachèt. E sa k fè w gen manadjè pou mete l okouran sètèn choz. Gade kounye an zen an pete, men kounye gade bagay y ap pale. Byen ke ou tounen lajan an, men kanmenm non pa ta bezwen enplike nan bagay sa yo. L di konsa se mank de prensip, de disiplin ki fè m pa di l avèk Jenny. Men, avan sa yo tou, nou konnen, bon, depi w ap pale avèk yon moun, ou wè tout sa w di moun nan l fache, oubyen moun nan pa konprann sa w ap di, se nòmal. Bon, moun nan gen dwa make w, bon, men menm pa nèg konsa tou, paske lè m gade m voye je m, se pa Blondedy Ferdinand, se pa yon milyonè ki nan men mwen, pa gen anyen m ap defann, m ap swiv. M al Ayiti, m fè espre m rele l depi nan premye jou, m di m la, m di m bezwen woulib lanmou, fò m jwenn li. M ap swiv toujou paske m renmen bagay, m renmen eseye moun, m renmen teste moun. M di a, fò w degaje w la, yo di a pou nou wè la, bagay fèt tèl jan, tankou yon bèt bwa. Ok, m ap vini, al fin Petyonvil, patati patata, welele welele, m ap vini. M di bon ok, lè w rive anba, rele mwen, paske m te El Rancho. M di pa gen pwoblèm, vini, bagay sa yo, paske gen bagay pou nou pale. E ke n rete nan telefòn, ann pale yo fas a fas. Li voye foto mwen, l fè aksidan. Ah, Ralph, pandan m ap vin la, m fè yon aksidan Petyonvil. Li voye montre m yon foto, yon machin wouj, li fè aksidan. M di, enben ok. Men kontan ke Bondye pwoteje w nan aksidan, w pa gen anyen, ok, se pa yon pwoblèm. Kounye a lè Westerlie vin kote mwen avèk tout yon lòt patnè ki se yon filmmaker trè serye, misye vrèman entelijan, misye gen bagay nan men l. Epi m di misye konsa, misye t ap pale m, bon, l sot filme nan studio Jenny an la, m di e vre, m di Jenny gen machin? Li di m wi, Jenny gen machin. Wi, m di l, yon machin wouj pa vre? Li di m wi, wi, yon machin wouj. Wi, m di a machin nan an sante? Li di m wi, a machin nan anfòm, machin nan anfòm. Machin nan la. M di misye, a wè, men sa Jenny voye ban mwen. Èske w konprann? Èske w konprann? Sa vle di konsa ke, ou p ap janm avanse. Twazyèm bagay. E Milova di m Ralph, li gen pwojè. Men m ap pale pou li oklè, men balanse, m balanse gras. Milova di m bon, li gen pwojè, m di a, enben oke. Kòm ou gen pwojè, m ap manage Jenny, m ta renmen nou met tèt ansanm pou n fè yon bagay. M rele Milova, mwen mete Jenny sou liy, m fè yo pale. E Milova di bon, Jenny m pa gen pwoblèm, kèlkeswa lajan ou mande m nan, m ap jwe pou ou. E tande m tande, yo te gen diskisyon ansanm, Milova te di m tèl pawòl, pakèt bann lòbèy. M di non, pa panse l konsa, se yon pwojè n ap fè. M vle nou tout met tèt ansanm, kite tout bagay dèyè paske kounye an m vin la, m pa t konn sa k te genyen. Hein? M pa konn sa k te genyen, m pa konn nan ki zen nou te ye. Kounye an m la, ann chanje bagay yo, ann travay. Ou konnen, m pa ka pran desizyon konsa. M fò w konnen, m al pale sa ak mari mwen. M di, enben oke. Bon, m tande l sou dosye a. Poutèt lè Milo va mande mwen, m di a Milo, poze, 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 poze. Èske w konprann? Alòske, sa Jenny pa konprann tou, m pa gen pwojè avèk pyès aktris m wè k ap fè teyat sou entènèt. Mwen gen Blondedy la m trase yon bèl plan avè l. Kounye a m di ban m wè si m te ka pran yon grenn atis, yon grenn moun nan sa k ap fèt yo. Men pa t fòseman nou menm la a m pral pran nou fè pwojè avè nou. En kaka konsa. Èske w konprann? M p ap envesti kòb mwen nan moun ki pa gen talan pou mwen. Fòk nou pran fòmasyon nan men m pou n ta rekòmanse a zewo. Plan m, se Blondedy gen kay kote li an la, m di Blondedy m ap vin fè yon bagay anndan lakay ou, li di m Ralph ou konnen bagay yo, men m konnen tou m pa ka mennen nenpòt moun lakay li. Kidonk m di bon, kòm sa yo la, ban m wè si m ta ka pran yon grenn ladan yo, yon de grenn, pou m wè. M tan, m rele yo tout, sa k fè pri avè m, m pa bezwen di konbyen kòb. M di pa gen pwoblèm. Men, lè m ale pou m fè vèsman pou n kontinye. M tande sa di m pap jwe ak sa. M tande te gen zen pete. M di oh, lè m vire nan bò sa m tande aa sa te di m tenten pou lòt. M di oh, rete. M vire nan lòt bò, m tande aa te gen twòp bagay se la bagay. M di ah, ban m di nou ti Pòl. Se biznis mwen pote, nou fè pri avè m, m pa t ap gen pwoblèm pou m peye. M pale avèk Lion, li pale pou Fednaelle tou. Yo mande kòb, m pa gen pwoblèm. M pale a maestro a tou, l di m tan kòb tou. M di l enben oke m ap vin sou ou. Paske fò m wè kiyès m kapab pikòp. Se lè m tande diskisyon, yo pa ka jwe ak sa, yo pa ka jwe ak sa, yo pa ka sesi, yo pa ka sela, yo pa ka bann lòbèy. M di, you know what? M lave men m, m di twòp malpwòprete, m pa ka nan gran peyi, si m gen Blondedy sèlman avè m, m pa bezwen tout ranstay sa yo. M gen Flev tou, èske w konprann? M t ap fè l pase nan yon de twa epizòd nou fè yon lòt bagay. Èske w konprann? Bon, m pa t panse ke si moun sa yo te gen nivo kokorat sa yo. Men mwen ap fè ti afè m di bon, m vle chanjman nan metraj yo, men m pa t panse te gen tanperaman kokorat. Paske se pa tout. E pa tout non ki gen tanperaman sa. Don't get me wrong. Men majorite nan yo gen tanperaman kokorat. E vrèman vre, lè m elabore bagay yo, m pale avèk Fednaelle, kapasite de refleksyon l pi wo ke Jenny Queen. Fednaelle se ke m bay yo de 1 a 10, li pa gen pwoblèm avèk moun, li menm pale m byen de Jenny, li di pa gen pwoblèm avèk fi a, se fanatik k ap fè tenten sa yo. M di l konsa ke, m di Fednaelle, an n di konsa ke m ap fè yon bagay, m ap mete Jenny ladan l, m ap mete lòt moun ladan l. Li di m li pa gen pwoblèm pou l jwe avèk nenpòt moun, se yon aktris li ye, li vle avanse. Men lè w tande Jenny, se yon lòt bagay. Rankin, yon pakèt bann radòt m pa t menm te konnen. Ah, entèl te moute, e se la bagay, e a sa. M fin fè l antann avèk Milova, podyab Milova menm se yon trè bòn timoun. Li kontan, Nou fè rekonsilyasyon an. Li di Jenny debloke m, bagay sa yo, fòk nou, debloke m, debloke m. Oh oh. Jenny di, ah m tèlman bloke moun. M pa konn kote bouton blòk la ye non. Sa se aktris. M se moun ki renmen pran nòt, m ap pran nòt toujou. Menm lè m mete kò m tankou egare, m ap pran nòt pou m wè kote pwoblèm nan ye. E vrèman vre pwoblèm nan se kote Jenny Queen li ye. M ap di l, m redi l ankò, pwoblèm nan se kote l li ye. Pwoblèm nan se kote w li ye. Paske ou menm ou rete nan yon ti kan, se sa w te di m. Ah, depi m fè 100 mil, ou gen moun ki pa ka fè l. Depi l peye ti kay mwen, m manje, ti bis mwen, m pa bezwen anyen ankò. Bon, depi lè sa m di, bon, pa gen avni, paske moun nan pa menm panse pi lwen ke pwent nen l, se ti bout nen an li panse sèlman. Bon, m pa bezwen fè anyen ankò, m lave men m siye atè. Depi nan konvèsasyon sa m te gentan siye men m, mande m sa k 100 ka a. M di bon pa gen avni ankò. M pa di Milova anyen. M di Milova poze w. M ap fè w konnen ke gen yon pakèt bann aktris. Menm lè ke yo la, yo pa renmen w vrèman vre. Travay pou kò w. Vini m te vini la, m pale avèk Jenny, de twa moun. Se pou m wè kote pwoblèm sinema ye. Men pat fòseman m te bezwen fè plan, m vin pran sa, vin jwe, patati patata. E gen anpil bann moun la. M plis vle jwe avèk de moun ki pa gen talan, ke mwen menm mwen fè yo, ke m travay avèk de payas sa yo. E di Jenny Wong, m pa t ap janm pran w pou m fè yon pwojè avè w. Alòske, m di w konsa ke bon m gen filmekè, m ap pase sou li pou m wè kote l ye, sa w panse, m te ka fè de twa zanmi. Ah, m pa ka renmen nenpòt moun. Ah, yon pakèt radòt. Bon, kote m pral avanse la? Di m. Kote m pral avanse? Se yon de moun m pa konnen ki pran ti kou. M pa konn ki kou yo pran. Epi, yo rankinye. Epi yo sere tèt yo yon kote. Epi y ap kraze tèt yo ankò. M pa gen pwoblèm non. Ou rete yon sèl kote. Gon pakèt bann moun ki renmen Jenny se pa amou. Wè moun ki pa pale, e yo pou pi pè pase pa anba ap fè konplo ap pale kaka. M pa di w Jenny fè konplo pale kaka non. Konprann sa m ap di nou an. Men, pwoblèm nan, JS yo pa jwenn love. Wè mwen m te vin la, m di bon m pral bay minit, m pral sesi, m ap kreye aktivite, m fè ti gwoup WhatsApp la, m di si m ap fè yon casting, m ap pral ede nou 3, Dek te pale avè m. Atis nou an tèlman frèt, li fè nou frèt tou, nou pa kanpe sou anyen. Fò n aprann fè sosyal. Aprè 5 an, 6 an oubyen 10 an nou gen nan kominote an, pèp la ap ede nou. Ede pèp tou. Sa k pase an la, Jenny te sipoze pran ti staff li, mete mayo al ede. Se yon lojik li ye. Se yon devwa sivik li ye. E pa fòse yo fòse w. E pa kòmsi w dwe yo, but se yon devwa li ye paske pèp ede w. Èske w konprann? So, gen moun ki p ap konprann sa m ap di yo la, paske majorite moun konprann wi, men gen de moun anba live lan ki p ap konprann, ki panse kòmsi m te ka di w se pwoblèm, se joure. Non! M ap fè de lojik. Se sa m te vin envestige lè m tande de bò gen kan, paske lè m vin la nan sinema, kisa w wè? Lòt ti medam k ap fè efò, w pa janm tande pale de yo. Kisa w tande? Jenny, Fednaelle. Mwen menm m vin gade e m di nou sa, m te toujou di nou sa. Kèlkeswa moun k ap foure bouch yo nan bagay Jenny Queen, Fednaelle, moun sa yo gen dwa pa janm byen e Fednaelle plis sanble yon moun ki pa gen rankin, men Jenny kè l di. Se sa m vin dekouvri. Fednaelle pa gen pwoblèm. Men lè m ap tande staff Jenny, se kòmsi m te ka di w Fednaelle la se yon bèt nwa, se yon malfektèz, se yon pa bon. Fò m ta pale a Fednaelle menm pou inèdtan pou m tande, paske m pa bezwen kote Fednaelle, m pa bezwen zanmi l pou m konn kiyès li ye. Men konvèsasyon moun nan fè avè w pandan inè de tan pral depase rive nan dezèdtan, m gentan poze de kesyon, m rete an silans pou m ap tande lojik moun nan. Se bagay ki diferan de Jenny Queen. Si w ap pale avèk Jenny, l plis kanpe sou lahèn, entèl pa vle wè l, yon pakèt bann bagay, pa gen yon konvèsasyon serye w ka fè l, ki ap ede li menm avèk moun ki alantou l yo, se toujou Moun pa vle wè l, moun sesi, moun sela, moun bagay, men fò m ta tande lòt bò a tou. E m di nou sa, m ap repete l. M pa vin la pou m byen avèk moun. Mwen vin la mwen menm pou m te vin konn sa k genyen. Pou m layite biznis mwen. Mwen gen moun mwen k ap kòmante, k ap di, oh, pa pran Ralph foure anba Fednaelle. Enben Fednaelle pa bèf, li pa gen tete anba vant li pou l ta foure m anba l pou m ap souse tete l. E pa vach li ye. Èske w konprann? Non, m pa bezwen foure kò m anba lestomak moun. Men menm m di nou sa m pa yon falwè, se moun ki mache dèyè m, m pa mache dèyè moun. Nou ban m respè, m ap ba nou respè. Nou dwat, men menm m pa mache a moun kwochi. Ou pa gen prensip, m p ap deal avè w. So, M vin remake kote Jenny ou pa peye mwen pou m pwomote w, pa gen yon dola k ap bay, so m pa kwè si pa gen kòb, pa sipoze gen règleman. So, m ap swiv. Fednaelle, si l fè yon bagay ki bon, m ap di l bon. Li pa bon, m ap di l pa bon. M ap swiv. On lè m pran foto Fednaelle, m felisite l pou yon bagay. Oh oh, se gade m gade m wè de JS ki estomake. M oblije antre nan manman yo. Se kaka mesye. M ap swiv toujou. M di gad yon kaka. M pa ka gen paj mwen, moun nan fè yon bon bagay. Kòmsi m te ka di w sipòte JS, se rayi Fednaelle, rayi tout moun, epi kanpe avè w, epi kounye an nou pa menm gen yon dola lan mouda nou, pou m ap vin kankannen yon sèl bò. Paj mwen pa ka mache. Depi lè m nan JS lan m ap fè live, se 2 moun k ap gade m, yon pakèt bann djòl santi k pa gen yon dola lan mouda yo. Okontrè se mande y ap mande. Epi kounye an men menm pou m vin kokobe avè nou la, nou p ap fè pwojè, nou p ap ede paj. Epi men menm pou m vin kanpe avèk de JS ki pa kanpe sou anyen. Epi kounye an Fed lame pou yo fè yon bon bagay m pa ka di l. M wè yo estomake. O Ralph la sanble trèt. M di gad yon kaka. M pa konnen m te lan gang, m pa konnen m te lan klan, m tande m trèt. M di m ap swiv toujou kòman trèt la. Epi gen youn ki rele, oh, si w vle al jwenn Fednaelle ale. M di gad yon kaka toujou, m poko konprann. M ap swiv toujou. M pa lan pale anpil, m di yon sèl mo, bèl koulangyèt manman nou. Ah, yo estomake, yo vekse, m ap swiv. M di gad yon kaka mesye. Yon pakèt bann ti kokorat pa gen yon dola lan mouda yo, menm non yo pa genyen menm nan kominote an. Pou mwen menm Ralph Douce, yon pwa lou konsa m ap vin kanpe avèk moun, epi pou m pa ka poste Fednaelle, lè di m pa t sipoze poste Fednaelle nan paj mwen. Se depi lè m poste Fednaelle la, e m wè moun yo kòmanse, ou konprann, y ap estomake, m wè gen, m fè yon gwoup JS nan di m trèt, yo kòmanse sòti ladann, m ap swiv toujou, e yo kòmanse bagay. Lè di pwoblèm nan se nou menm. M pale avèk Fednaelle. Kritik m te konn bay Fednaelle yo, se pou te ka ede l avanse. M pa renmen metraj sa, bad acting, m pa renmen fason l act. Petèt si l tande Ralph k ap pale konsa l a chanje. Li pa t konprann bagay yo, gen dwa panse, ah, sou wout Ralph ye a. Ralph genlè pral antre nan manman m tou. Bon m fè yon ti bloke. M di, ah, gen yon apa ou bloke m! Men granmoun si w pa ka bloke yon king! Sa gen 5 minit li gentan debloke m. Epi men li la. Ou pa m tande l tire pwen, ou pa m tande l sesi l sela. Yo di Fednaelle pi pwofesyonèl. Alòske frap m ap ba l yo, m jwenn de moun ki pwòch li ki di k ap di, l ap mande moun yo, mezanmi, kisa m gen an Ralph? Gen moun ki pale avè l, moun yo pale avè m tou. Yo vin kote m, yo di m, ah Ralph, men Fednaelle ap mande sa l gen avè w, m di, men m pa gen anyen a Fednaelle. M pa gen anyen, ou konnen, m vin parèt la, m fè yo santi m la, men m pa gen anyen a moun. Ah Ralph poze, sesi sela bagay, konbyen kòb pou m peye w pou poze? M di, ah, e pa kòb non, bagay sa. Bon, m mèt lage yon tan la menm, paske fò m fè biznis tou. A fèk gade moun k ap fè kaka k pa bagay, epi 1000 dola gentan tonbe. Gon lòt moun ankò l gen sponsor avè l, di m Ralph, Jenny Queen s on bon timoun li ye, sa moun yo ap di a e pa vre, pa antre kò w nan lojik sa. M di enben, pase nan cash app la, bri dim bim. Ou konprann? Men lè m gade m wè bon kote Fednaelle la e lajan k ap fèt. Mwen la, anyen pa m fèt pa bò isit la, se yon pakèt malerèz ki la. M al sipòte. Sipòte m sipòte, e pa Fednaelle ki di m sipòte non. Si Fednaelle fache l ap fè ti stil li, l rete nan ti kò mesken l, ou l p ap bigòp. Men ba gade l, m pa wè bagay sa yo. M p ap viv ni pou bigòp, m p ap viv la ni pou Fednaelle ki pral poste mwen, ou al follow Ralph. Non, m pa viv pou bagay sa yo. Se nèg ki gen ti chèn Ayiti yo, yo ba w ti bigòp. M ap viv pou moun k ap mache a Fednaelle k ap lage 1000, 2000, 3000 dola nan inbox mwen. Hein? So, lè m wè moun ap pale, ah, Fednaelle pa menm poste w men l pa ret sou ou. Ki mele m a Fednaelle? E pa Fednaelle k ap peye m. Hein? E moun yo se moun ki trè konpreyansif, m di, ah, ban m yon ti pawòl, m ap sipòte Fednaelle, men m pa panse ke m pral nan kri, kraze, brize pou li. Yo konprann mwen. E moun ki konprann. So, moun k ap pale, ase gen fanatik Fednaelle k ap di, ah, Ralph la e trèt li ye, se Fednaelle m pa fwe kò m anba l. Sa se opinyon pa nou a tout Fednaelle. Ah, ou pa wè Fednaelle pa menm rete sou l, pa mete foto. Men sa se pa gade Fednaelle. Avèk tout nou menm. Men sa ki enterese m se lè yon fanatik vin di m, Ralph, men w 1000 dola, li kore m. M gen screenshot la, nou vle wè konbyen kòb k ap bay la? Poukisa pase Ralph la se yon pwa lou? Hein? Jenny Queen ap rete kote l ye a. Si l pa chanje konpòtman sa. L ap rete kote l ye an si l pa trè ouvert avèk lòt moun. L ap rete kote l ye a, sa fè m te mande, èske se sinema n vin fè? Oubyen m pa konprann se kaka n vin fè nan kominote an? Bèl lojik. Bèl lojik k ap fèt. Sa e te ti eklèsisman pou m te fè nou konnen mwen menm. Se mank de prensip ki fè ke ou pa ka deal avèk sètèn moun. Sa konn fèt nan yon pakèt bann djaz tou. Lè w manadjè, ou konnen gen repetisyon, moun nan ap vin nenpòt lè l pa vin nan repetisyon. Ou pa kapab avè l. Manadjment pa mache konsa. Gen règleman lan bagay yo. Paske lè m ap vann moun, m pa vann ou sal. Kounye a m wè diferans lan. Lè m te la, gen ti bagay ki poste. Men kounye a m pa la, kounye a la, m pa wè yon grenn medya la. Bon, kot zanmi l yo? M pa wè yon grenn moun la sipòte Jenny jan m te konn ap fè l la non. Ki fè l parèt bèl non, m pa wè sa non. Si l fè yon de foto n lage l, nou mete l pou like. Men nou p ap vann Jenny konsa m te konn vann li an. Men m tèlman vann Jenny byen, gen moun mwen deplase lòt bò vin pote biznis bay Jenny wi. Gon dam deplase l avèk tout kòb lan men l. Hein? N al chita nan Karibe an la. Ah, mesken an rete lakay li. Avèk tout mari li. Ah, m ap vini. Non, pa fè kaka konsa. Ou p ap vini. Ou konn sa k pase Ralph, moman pa pwobab la pou nou wè. Ah, m Petyonvil. Waw, gon blokis la wi. Ah! N ap pase tèt nou nan kaka paske kòb nou lan mouda nou. Mwen menm nan Karibe m konn desann tou, m tou gen afè m la m ap dòmi. Èske nou konprann? Ah, ah, non, m pa, waw, gon blokis wout frè. E non reyinyon m ye la, reyinyon prèske fini m ap vini. Just di w p ap vini w fini. Vye mouvman mesken, tankou moun mòn, moun bra, li pa eklere. Non, n ap toujou rete nan nivo nou ye an, nou p ap janm avanse. E n ap rive yon lè ankò epi tout moun p ap gade nou ankò. Epi lapè. Nou p ap janm fè yon pa. E m ap make sure ke, kòm m tande se nan YouTube la nou vle rete, pa gen pwoblèm. M ap make sure ke, bon sa m ap di an m p ap di l. E m pa vle di moun vin di mwen ke m ap bare. Mwen menm bon moun ap di, oh, ti manje li la. Non, chanje bagay yo. Chanje bagay yo. So, JS yo, m konprann fristrasyon nou. N ap sipòte yon atis men nou vin prèt tankou ti kokobe tou. Kisa nou regle pandan tout tan sa yo? Dat n ap follow e Jenny Queen, ki chanjman nou wè? Nou menm tou, nou menm, ki avans nou fè tou? Ki chita la sou YouTube epi gade kaka, fè kaka. Nou kite se men k ap vini, k ap fè ti bagay, ba nou minit, fè kè nou kontan. Èske nou konprann? M tande Magda di l te voye kòb ban mwen, m kase kou l. Magda menm se yon ti dyaspora k ret lòt bò l gen foli views, foli manman bon kè pou l monte paj li. Oh chak weekend l ap bay minit. Enpav ou enpav. Kilè pèp ayisyen te bon konsa? Yon pakèt lan yo se yon pakèt engra yo ye. Kou pa ban ankò, w ap wè si y ap vin sou paj ou. W ap achte moun pou views. Men lè m gade m wè w voye kòb la, bon m wè ti monnen aransò l ye. Epi kounye a m ta al bay 500 dola, m di beben, m pa kana. Sa k antre pa sòti. Ki enpav. Nou pa gen fwa kòb nou chak wikenn. Vin fè kaka. Vin achte fanatik. Ou vin pou ka like paj mwen. Fè kaka. Gen de moun m ap di nou konsa nou pa ne pou nou atis, nou p ap janm avanse. Nou p ap janm gen like, nou p ap janm gen views paske nou debite mal. So kèlkeswa l te lòt zanmi yo la, Jolikè, Kerry, nou gen biznis, nou pa ka gen biznis nou kanpe yon sèl bò epi nou debite mal. Ou konn ki lè w kanpe nan yon bò, se lè w gentan menm jan avè mwen, ou gen popilarite moun konnen w, epi w an granmoun tankou w ki konn sa k pase, bon m pran yon bò! Men w pa gen anyen. Anyen menm. Epi w vin kanpe nan yon bò la. A monchè. Ou deja kaka. Epi w nan yon bò ki p ap ede w avanse. E Jolikè ret tann, ret tann Jenny di w konsa ke a monchè sipòte, bon y ap di w sipòte, li ka met ti foto men w pa gen yon dola w ap jwenn baz. Ou pa gen avans w ap fè. Pa gad ale, m gen 9 kamera la, m plen zanmi. M pa di w renmen paske m ap travay trè di nan sans tou m vin pa twò gen tan, m pa vrèman enpav menm jan avè nou paske nou menm nou fè sa pou nou viv nou menm. Men isit lan la patnè gen bil pou peye oblije travay. E tan m pa gen ki fè m pa rete la m pa fè afè. Paske mwen menm sinema e pa kòmsi se pa foli m genyen non. Se yon bagay m aprann ke m renmen. E paske m renmen l. Si m te gen foli la, lontan la monchè, m pa sou moun. Lontan gentan fwe kò w la pou yon vye kamera la, w met 2 malandren kanpe la an fas a fas, pale kaka epi lage nenpòt fatra nan figi moun. Men m gen yon pakèt bann moun k ap gade m, m pa ka lage malpwòprete deyò, bagay ki pa gen son. Hein? Kounye an m wè kounye an nou tonbe nan yon lit kounye an se fim pòno pou n fè, pou n pran de twa views. M pa ka nan fim pòno. M pa ka nan bagay sa yo. Konprann? E m di nou sa, lè nou malerèz pa fè nenpòt bagay. Wè lè w malerèz, w ap met ti foto, tete mango, fil, fè kaka. E malerèz ou, y ap gade w mal nan sosyete a, men kite w te gen lajan. Ok, m ap di non Elèn malerèz. Bon, e non, anpil JS gentan vle konvèti. Nou mèt konvèti, mwen mwen k ap konvèti nou vrèman, mwen konvèti. Pase nou yon kote se nou k ap sipòte sèlman, pa sipòte non. Dat n ap boule kat la, mwen ki vin la k ap bay ti minit la mwen nan avanse. Èske nou konprann? Bon dat nou la. Yo pa fè anyen pou nou. A monchè, pa gen lajwa, pa gen lagete. Gade, figi nou fin di. Mwen ta fè yon fèt pou fanatik. Se viv, viv Facebook. Konprann? Viv Facebook monchè. Men m konn rete la m fè bal pou fanatik mwen. Bon, kòm se malerèz moun yo ye, moun yo pa p vin depanse kòb yo la. Konprann? Pase nan tèt yo, m pa p vin depanse lajan la pou Ayisyen la. M gen manje, m gen bwè. E yo k pou ban mwen, m p ap bay. Moun ye malerèz yo ye. But, fè yon ti aktivite, li mèt se yon kote w lwe oubyen yon ti chanm lakay ou, achte 3 sachè chiko, konprann, 4 bwat bonbon, gwarina, ou achte, konprann, li mèt se 2 3 kenè pou met sou tab la, konprann, yon kès kola kouwòn, konprann, yon sachè pen, yon bokal manba, ou fè yon ti bagay, yon ti fèt, hein, gen k ap joure anpil la, ti kaliko, hein, nou envite Jolikè, vin ban yon ti pen a manba, bay moun yo love tou men, dekouraje moun, oh ma bon, sa di m ti emisyon la moun yo plenyen sou sa, se kontan pou t ap Ralph, m tande moun yo ap pale la, fòk mwen fè yon jan wi, oh li vekse. Se gade m gade nan WhatsApp mwen, moun yo ekstomake, pase ke, bon se pa, e pa manti se yon verite li ye. Fè yon ti bagay pou fanatik yo. Hum? Pa fè gran choz non menm. Ou achte yon plato pen la, yon bokal zaboka la. Non, ou achte yon 6 zaboka. Oubyen si pa gen zaboka, ou mete o chwa, yon bokal manba, oubyen yon bwat lavach ki ri. Ou achte ti koulib yo, yon ti ji ba nan po, nan ou fè yon gwo po ji. E ou rechèche yon vye DJ, ou pran yon bout radyo la ka bluetooth, ou pase 2 3 mizik epi ou di se la fèt. Fè yon bagay pou moun yo tou, yo ya ankouraje. No, pa janm fè anyen pou moun yo. Epi kounye nou la, moun yo gen pwojè, podyab. N ap mande moun prete, n ap anmède dyaspora fò m gade feyton an, n ap vòlè kòb manman nou anba tapi, o fò m al gade feyton, fò m pran 9 goud plan, n ap fè bouzen tou, mache konyen pou n ka ba nou pou nèg ka ba mete plan yon mwa pou nou, n ap sipòte moun, yo pa janm sipòte nou. So antanke manadjè, se sa m te vize, m di ann fè yon ti fèt, m te pale sou sa tou, m di, Ouvè kò w, kale kò w men, come on. Ou fè kò kale kò, ou fè moun yo wè gen vi. Moun yo wè gen vi. M di menm ti photoshoot tou al fè, bon mwen sa resi fèt la, m te bay bon konsèy, genlè sa resi tande. M di, fè photoshoot, lage de foto, mete w an vi menn, ouvè kò w. Ou pa lèd tifi, ouvè kò w, ou konprann. Defwa lè w pa Sendomeng tou fè ti vlog w ap vwayaje tou. Anwan menm lè w pa al Dubai, al Iran, al Irak. M fè, mete kò w deyò, come on. Pa gen tan, pa gen tan. Pa gen okenn lojik nan bra tèt moun nan. So, se sa m te vin envestige m wè yo. Pwoblèm nan, se JS yo. W ap gade de kote Fednaelle gen plis lajwa, lagete. Li gen zanmi li yo ki avè l, zanmi l yo antoure yo, aktè yo antoure l, aktris yo antoure l. Li fè ti vwayaj Dubai. Li mete plezi nan kè fanatik li yo. Men la, tonnè boule m t ap la, m t ap, bon si m fè 1 an ankò m fin granmoun. M fin tounen tonton. M pa ka rete kote k pa cho monchè. Pa gen, pa gen, nan monchè. Sèl nèg la depi w wè m pran paspò ameriken m la nan valiz mwen la m sou vwayaje. M pa ka nan bagay sa non. Nan bagay sa monchè, ti bagay mesken. But se sa, e lè m te di Jenny m te vle wè li pou n te pale fas a fas, paske de bagay ki pa nan telefòn. Pou n te wè kòman n te ka chanje lè choz. Ah, ah, e pa sa. So, bravo Milova ki te deplase. Ou konprann? Sa se moun ki klere. Trè seryez. Se sa. Antoulèka, m ap lage nou, I don't know, because m wè live lan di m pa konnen, li pral koupe. E lè m ap tou bay vag, paske m wè rete 16 segonn pou live la koupe. Men m konnen m konn fè live nèt al kole, m konn sa k pase la. M konn si m fè yon dezèdtan. Antoulèka, e te yon reyèl plezi pou m te la avè nou. So, JS nou pèdi batay la, paske m wè lè nou vin nan inbox mwen, nou san sans, figi nou tris.